ye, nou wè gon bèl ak ki fèt sou Facebook la ke Chantal avèk Pè Jojo retounen pou la pli bèl. M panse ke se yon trè bèl jès. Si tout moun ki te marye ansanm, moun ki te fè byen ansanm, te jije nesesè, fi a te konnen erè pa l, gason an te konn erè pa l, nou pa t ap gen twòp timoun ki monoparental. Monoparental vle di ke m gon pitit m ap leve pou kont ou, papa la, bòt papa pa avèk ou, menm pou papa tou ki ta kab vin di monoparental. Èske w konprann sa m di w la? Si nou menm, nou te gen konsyans avèk tèt nou. M wè gen anpil jenn fanm, anpil moun k ap di, oh, si e te mwen menm Chantal, m pa t ap tounen. An fèmen de chanm apatman isit, yo tèlman mande w papye, ou vle kite sa. Ki dira pou arive achte yon kay, plis ke 700 000 dola, yon kay 1 million dola pou travay pou kite lakoz de ògèy. Pa fè menm jan avèk mwen, paske ògèy fè m pèdi. Travay sou ògèy ou. Lè w nan yon relasyon, nou chak ap fè youn sa k pa sa. Si w rive nan moman pou w retounen, bliye yo, priye Bondye, al nan ti marriage counseling, al nan terapi and then work on it. Because pa gen pi bon gason deyò a pase Pè Jojo, pa gen pi bon fanm deyò a pase Chantal. Yo fè yon chwa, yo te ansanm, yo pa t plase. E sa fè m toujou di yon moun konsa ke ou pa plase. Lè w pa plase, ou pa gen papye, ou manke garanti de l'amour. Share live lan silvouplè. Konbyen 24 pis sa? Grenn nan ap vann 80 dola. Gen 32 000 dola deyò ladan l. 24, 80 dola. Pa ka pran sa, m kenbe tout afè m nèt. Si tout moun te gen kran, tout moun te gen ase andedan menm jan avèk Chantal. Mwen se yon moun ki gen anpil ògèy nan lanmou. Depi w di m yon mo, mwen deteste w, li pa pran m tan pou m te tounen ladan l. Men si anpil fanm te gen kè, anpil gason te konsyantize yo menm jan avèk Jovenson Pierre, nou t ap gen plis maryaj ki reyisi. Paske viv a de pa fasil, fè yon commitment relationship li pa fasil, paske w ap siveye pou tèt ou, w ap siveye pou moun nan. Pa bliye ke Chantal avèk Pè Jojo yo leve nan de fanmi, sa sètadi ke yo gen enkonpatibilite de karaktè. Mwen renmen tande w, mèsi cheri. Chantal avèk Pè Jojo, yo gen enkonpatibilite de karaktè. Chantal pa kab vin menm jan ak Pè Jojo, Pè Jojo pa kab vin menm jan avèk Chantal. Poukisa? Yo pa gen menm kwomozom, se pa menm manman, se pa menm papa. Se de moun ki renmen, ki pran feeling yo nan lanmou epi yo di an nou fè l a de. Chantal gen pou l compromise avèk abitid Pè Jojo, Pè Jojo gen pou l compromise ansanm avèk abitid Chantal pou yo kab gen yon maryaj ki dirab. M sonje m t ap okipe yon ti granmoun epi l te di m konsa ke l gen 50 an de maryaj. Epi m te very etone, m fè, oh, what do you do? At that time, m t ap going through marriages, something, sa mari m ap fè m kè m pa kontan. Epi li di m, one thing pou kapab gen maryaj ou, se pa gade tout sa moun nan ap di pou w ap di l pa bon, paske ou se yon moun, li se yon moun. L ap fè de bagay ki pa bon, sipoze fèmen zye w sou li ou inyore l. Lè w aprann inyore dans le mariage, ou gen chans pou rete nan maryaj ou. Èske w konprann mwen? Men lè w se yon moun, kèlkeswa ti bagay ke w jwenn ou pale ladan l, menm jan a manzè Carole d'autrefois, tout bagay ou jwenn agravye w, moun nan se yon moun li ye, li pral vin mande èske l pa viv avèk yon incorrect person. Incorrect person, sa vle di ke w vin tounen yon judgmental. Ou toujou ap jije moun, ou toujou panse ke se ou k pi bon, manti. Nou chak gon bagay ki pa bon lakay nou, nul n'est parfait, sauf Dieu qui est parfait. So m ap di ni Chantal, ni Jovenson Pierre, kèlkeswa fanm ki te pran vye back chat yo, kèlkeswa fanm li te gentan kouche avèk yo, kèlkeswa fanm ki te fè erè, pa bliye ke lè yon mesye marye sot lakay li, lè l gen pwoblèm avèk madanm ni, se pa paske l bliye madanm ni ki fè l vin avè w, l ap chèche kouvri twou vid yo. Sispann mete tèt ou available pou w ap kouvri twou vid pou mesye marye, pou madanm marye. Paske lè yon moun sot nan maryaj, li pran tan pou l healing. Yo di w time heal, lè yon moun sot nan maryaj ke l te vle viv avèk moun nan, ke l chita l fè byen ansanm avèk moun nan, li pa bliye l nan 6 mwa, li pa bliye l nan 1 an. Li bliye l apre dèzane, e menm dèzane a tou blesi la depi l wè moun nan se avè l ke l te vle viv, e kòmsi blesi lan chire. Evite pran yon.